Onè, respè lasosyete, se toujou yon lizay pou nou lan lakou gratitid. Nou vle di gratitid a tout enèji pozitiv ki te gen tan vizite premyè edisyon sou Rodolphe Dòdòf Legros ke nou te pibliye yè 27 janvye 2025. Lakou Gratitid gen plezi prezante dezyèm edisyon sa a, tankou nou te di l nan objektif la, non sèlman s on rafrechi memwa sou ki moun kreyatè atistik sa te ye, men sitou fè sonje anpil bèl zèv ke li te kreye pou pèmèt nouvèl jenerasyon an kapab al fouye zo lan kalalou sou travay sa yo pou yo kapab toujou kenbe kreyatè atistik sa vivan. Anvan nou tanmen detaye kisa k pral nan dezyèm edisyon an, n ap rafrechi memwa nou sou omwen kèk lan konpozisyon pami santèn konpozisyon ke Dòdòf Legros te ekri e aranje, kouman gen ladan yo ki rete vivan, ki rete trè aktyèl. Nou pa ka pale de Dòdòf Legros san fè referans a Manman Nanòt ki se yon klasik ke l te ekri depi laj de 18 an. Nou pa ka pale non plis de Dòdòf Legros san nou pa sonje ke se li ki te mete an mizik tèks d'Emile Roumer, Marabout de mon cœur, ki se yon mizik ki fè le tour du monde e ki toujou aktyèl. Kòman pale de Dòdòf Legros san chonje Manman Dada, Twoubadou, san sonje Mademoiselle je vous aime, et tant d'autres encore, ni sa ke li te fè de aranjman mizikal tankou Renmen ke tout moun rele Dodo Turgeon, e Banm Pam 112 ke nou te gen privilèj redekouvri yè nan premyè edisyon an. Donk, nan dezyèm edisyon an, aprè bèl temwayaj ke Jòj Vilson, Moumous, avèk pyanis Eddy Prophète te fè, nou kontan anonse w ke n ap genyen apresyasyon Herby Widmaier sou Dòdòf Legros. Men anvan nou rive sou apresyasyon Herby Widmaier, gran mizisyen ke tout moun konnen, e n ap gen chans dayè pou n prezante l kòm kreyatè atistik trè byento, nou vle fè w sonje nan ki kad ke Dòdòf Legros te evolye. Sa vle di ke nan ki kad yo te konnen l kòm mizisyen, kote l te jwe, kòman l te fè sa. Dòdòf Legros te dabò kreye avèk Philippe Dormélas e Alexandre Legros yon triyo ke l te rele HH 3 W ki te pote non yon stasyon radyo ke Ricardo Widmaier te li menm t ap jere. E Dòdòf Legros te gen chans pou mizik li yo ke l te konpoze, ke l te aranje kapab releye sou stasyon sa. Men aprè HH 3 W, li te pwal kreye pi devan le Trio d'Haïti avèk Guy Durosier, Michel Desgrottes, avèk Richard Legros, ki se frè l tou, li te pral kreye l avèk Nono Lamy tou. Triyo sa te rele Trio d'Haïti. E fò nou di nou ke triyo sa yo, yo te jwe nan de klèb, nan de lotèl, nan Pòtoprens. E fò nou di yo avèk mizisyen l yo, li te konn vwayaje anpil nan Amerik Latin nan, nan Karayib la. Li te konn vwayaje Ozetazini, ale Nouyòk, ale Monreyal. Li te konn ale Kiba, Bahamas, Venezyela. Se pou m di nou ke Dòdòf Legros te yon mizisyen entènasyonal avèk mizisyen l yo. Sa li enpòtan ke nou konnen l. E li te pral fòme yon dènye gwoup mizikal pandan l t ap viv Bwouklin, Nouyòk, paske l te pase kèlke ane ap viv Bwouklin, Nouyòk, e li te fonde gwoup mizikal sa a avèk yon frè l ke l renmen anpil ki se Richard Legros. Sa te enpòtan pou nou fè ti rapèl sa a pou nou konnen nan ki kad ke Dòdòf Legros te evolye. Nou rete la pou premyè pati a, men èske w te konnen ke se Dòdòf Legros ki konpoze mizik fetich sa a ke Guy Durosier popilarize, te fè yon siksè avè l nan Kapitòl a Pari an Frans, lè w al ann Ayiti. N ap kite w avèk Guy Durosier ki t ap rann yon omaj a Dòdòf Legros E tousuit aprè, n ap tande Richard Widmaier lan apresyasyon l sou Dòdòf Legwo. E lan dezyèm pati a, n ap retounen sou temwayaj ak preyokipasyon ke Jòj Vilson avèk Eddy Prophète te eksprime yè pou nou montre nou kouman Dòdòf Legwo li menm te makònen avèk kilti rasin nou, kilti vodou nou, e kòman sa toujou enpòtan pou tout jèn mizisyen, chèchè, kenbe kont de apresyasyon sa yo, de preyokipasyon sa yo, pou yo apwofondi patrimwàn mizikal peyi a. Bòn ekout, bòn vizyon avèk Guy Durosier e Herby Widmaier. Wa va sou tonm Dòdòf Legwo, wa depoze woujè flè pou mwen. Wa di laswe a m sonje l anpil. Si w al ann Ayiti, di tout zanmi m bonjou. Wa di yo m a Pari, m pòte. Très connu et excellent musicien, excellent compositeur. Pour moi, Dodolphe Legros demeure l'un des meilleurs compositeurs haïtiens. Bon, je dois dire que récemment, il y en a eu pas mal, bien sûr. Je dois citer mes bons copains Guy Durosier, qui a eu à composer de très belles mélodies. Raoul Guillaume aussi d'ailleurs, qui a eu à faire des choses très intéressantes. Quand on pense à Complainte paysanne et tout ça, à Noël de l'orpheline, Raoul est un excellent compositeur et à pas en sortir de là. Mais pour l'époque, Dodolphe était pour moi un champion, un gars extraordinaire. N ap di chapo, gratitid pou Frantz Voltaire avèk Jean-François Chalut du Sydicat pou bèl dokimantè sa a, soti merengue pou rive konpa. Se sa ki pèmèt nou kapab jwenn entèvansyon Herby Widmaier sa a. Men nan dezyèm pati a, nou vle fè yon ti flashback sou preyokipasyon ke Jòj Vilson avèk Eddy Prophète te siyale, yon preyokipasyon majè pou nou menm, kote ke yo swete ke jèn jenerasyon k ap vin la a kapab pran egzanp sou de mizisyen konpozitè k ap eseye fè de rechèch sou mizik lakou yo pou yo kapab pa redui kesyon patrimwàn mizikal ayisyen, patrimwàn mizikal popilè ayisyen a kesyon konpa dirèk la sèlman. Yo pa gen anyen kont konpa dirèk, okontrè, yo ta renmen ke yo anplifye konpa dirèk la, ke konpa dirèk la anrichi, men yo sitou mande moun pou swiv tras Dòdòf Legwo ki te vrèman aranje plizyè mizik fòlklorik, plizyè mizik rasin. Donk, genyen de gran mizisyen deja ki fè de travay ekstraòdinè, ke sa swa Dadou Pasquet, ke ou pran Mouchi Widmaier, ke ou pran Jean Jean Pierre avèk travay, ekselan travay ke l fè avèk Jazz des Jeunes, ke ou pran Pierre Hugo Chéry ki ensiste anpil sou sa, ki li lè pou konpa dirèk la anrichi. Pi prè de nou la, ou gen Dener Ceïde tou k ap fè yon ekselan travay pou konpa dirèk la, e pa konpa dirèk sèlman, Dener Ceïde lè l ap pale li menm li pale de élévation de la musique haïtienne, men l pa pale sèlman de yon jan. Donk, n ap klotire avèk yon bèl aranjman ke Dòdòf Legwo te fè sou Ti Zandò. E sa k enteresan, se ke Azor e Eddy Prophète reprann Ti Zandò avèk yon bèl aranjman de Eddy Prophète. N ap klotire dezyèm edisyon an avèk Ti Zandò. Tizan, tizan dòfè, an bwa rele mwen. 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 Oh, ma rele Kiki Zandò. Pap manje manje marinèt pou l pa tiye mwen. Oh, ma rele Kiki Zandò. Pap manje manje marinèt pou l pa tiye mwen. Tizan, tizan dòfè, an bwa rele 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 mwen. Oh, ma rele Kiki Zandò. Pap manje manje marinèt pou l pa tiye mwen. Oh, ma rele Kiki Zandò. Pap manje manje marinèt pou l pa tiye mwen. Tizan, tizan dòfè, an bwa rele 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 mwen. Oh, ma rele Kiki Zandò. Pap manje manje marinèt pou l pa tiye mwen. Oh, ma rele Kiki Zandò. Pap manje manje marinèt pou l pa tiye mwen. Oh, ma rele Kiki Zandò. Pap manje manje marinèt pou l pa tiye mwen.